Bonjou e bonswa tout moun, sa pral depan de lè nou pral gade videyo sa. Avan tou, m ap di nou tout byenvini sur chanèl Haitian Paten Love. Jodi a mwen vini ak yon nouvo videyo pou nou, kote mwen pral montre nou kijan e ki fason ou ka mete foto w sou ekran telefòn ou k ap pase kòm animasyon. Ou ka mete foto mari w, ou ka mete foto madanm ou, ou ka mete foto pitit ou. Si w vle, ou ka mete foto w tou. Men, sa pral depan de kiyès ou vle fè plezi oubyen de kiyès ou vle mete sou ekran kòm ekran danimasyon k ap pase. Se yon ti videyo trè senp, trè cool, men avan tou m ap di nou tout, rete la jiska lafen, m pral montre nou kijan e ki fason nou kapab fè sa byen rapid, byen fasil, san pwoblèm. Ok? Nòmalman, ann swiv avè m, nou prale sou Play Store. W ap klike sou Play Store. Ok. Imedyatman ou fin klike sou Play Store, w ap voye je w anlè nèt. W ap wè yon kote ki make Rechercher. Imedyatman ou wè Rechercher, ou p ap fè ni de ni twa bagay, w ap klike sou Rechercher. Ok, nou klike sou li. Ebyen, non aplikasyon an se 3D Koub Live. Ebyen, imedyatman ou wè sa, w ap make l 3D espas Cube Live. Ok? Imedyatman ou fin make l, w ap klike men w sou 3D Cube Live anba. Paske w ap wè l parèt nan ekran telefòn ou byen nòmal. Ok, m klike sou li. Ok, imedyatman m fin klike sou li, m al chache 3D Cube Live anba a. M ap klike sou li. Yn fwa m fin klike sou li, li ban mwen enstale. N ap swiv avè m. M ap klike menm sou enstale. Byen senp, byen rapid, byen fasil. Ann al avè m. Ok, m klike sou enstale. Kounye a m ap espere tann videyo a k ap download. E imedyatman videyo a fin download, l ap ban m yon espas kote ki make ouvrir. Imedyatman m wè ouvri afiche sou ekran telefòn nan, ebyen nòmalman m ap klike sou ouvri. Imedyatman m fin klike sou ouvri, w ap wè li ba w kòm sa. Lè l fin ba ou l, ebyen lè aplikasyon an fin download, nòmalman aplikasyon gon mach a swiv jiskaske ou vin arive mete tout bagay an òd. E apre m pral montre w kijan, ki fason ou pral mete foto moun nan sou ekran telefòn ou k ap pase kòm animasyon. An nou swiv avè m. E sitou, videyo sa ap itil medam yo anpil. Paske medam yo renmen sa. N ale, m ap klike sou bouton Start ki se anlè a. Sa se yon animasyon, m ap retire animasyon an. Ok, kounye a li ban m otorize. Imedyatman li ban m otorize, m ap klike sou otorize. Ya, mwen klike sou otorize. Sa vle di, foto m pral mete a, li pral pase kòm sa. Gon premye kote ki make imaj, mwen pral chache imaj la pou m mete nan espas ou wè k ap vire a. Ok, li ban m imaj, ok, li vin ban m imaj. M pral mete yon foto, ok, m ap klike sou foto sa. Imedyatman m fin klike sou foto sa, li ban m ok. Gon kote anba adwat ki make ok, m ap peze sou ok. Ok, la se yon foto, se yon foto la ye, men nan foto sa m p ap pran tèt mwen. Paske tèt mwen pa enpòtan. Ok, m ap klike sou yon ti bouton adwat la sou anba. M klike. Ok, vwala. Ebyen, nòmalman, nou pral yon dezyèm kote ki make BGS. BGS, m pa konn sa li siyifi, men li make BGS, n ap klike sou BGS. Ok? Dèyè do imaj la, dèyè do animasyon, ou pral chanje l koulè. Sa pral depan de ou menm ki koulè ou renmen, ki koulè ou vle. La, ou wè ki koulè dèyè a ban mwen? Sa se yon lòt koulè, li ban mwen yon koulè vèt dèyè animasyon an. Li ban mwen koulè ble. Sa pral depan, se ou menm ki pral chwazi ki koulè ki pral fè w byen. Epi tout se koulè, ki koulè k ap fè w byen, ou kapab mete sou ekran telefòn ou. Mwen menm m chwazi mete koulè sa. Ok. Gon twazyèm kote ki make frame. M ap klike sou frame. Frame lan, se li menm ki pral pèmèt ou ankadre animasyon an, sa k ap pase sou ekran an. Vwala, li ankadre. Sa se yon dezyèm, sa se yon twazyèm, sa se yon katriyèm, e ensi de swit. Ou kapab, se ou menm ki pral chwazi kisa w vle pou ankadre, vwala, pou ankadre foto w ap mete a, sa k ap fè w plezi a. Ok. Bon, m pral chwazi youn, m ka deside, m di m ap chwazi, m chwazi sa, ok, m chwazi sa, ki se love. Gon twazyèm kote ki make, eskize mwen, yon katriyèm kote ki make start. M ap klike sou start. Start la, se li menm ki pral fè yon seri de ti boul k ap sot anba monte dèyè do animasyon an. Si w ap gade, w ap wè yon seri de ti boul, yon seri de ti etwal, yon seri de ti flè k ap monte, k ap anime. Bon, sa se nou menm ki pral konnen kisa n ap chwazi. Epi, senkyèmman, gon kote ki make size. W ap klike sou size. Ok. Size la, se li menm ki pral pèmèt kòmsi ki gwòsè ou vle animasyon an pase. Ou ka imajine w, la m tounen l, epi si m vle gwosi l, m ka gwosi l san pwoblèm. Si m vle l wè, vwala. Ok. Men etan done m pa vle l twò gwo, m mete l nan nivo sa. Epi sizyèm kote a, ki make speed. M ap klike sou speed. Speed la ankò, li pral pèmèt, si w vle fè animasyon an pase lan, oubyen si w vle fè l pase byen rapid. Sa vle di, wè la, li vin lan animasyon an, m pral fè l pase byen rapid. Vwala, vwala, e vwala. Ok? Gon setyèm kote ki make touch. M ap klike sou touch. Vwala. M klike sou touch. M klike sou touch. Imedyatman m klike sou touch, epi gon kote anlè tèt la adwat, nan kwen anlè adwat, ki make Set Hold. M ap klike sou li, imedyatman m klike sou li, ebyen videyo a anrejistre san pwoblèm pou n al ba l sou ekran telefòn nou, ok. Set Hold, m ap klike sou li. Ok, m klike sou li. Epi anba ekran an, li di m aplike. M ap aplike. Imedyatman m fin aplike. Imedyatman m fin aplike, nòmalman li sou ekran. Vwala. Gade la, se li menm ki sou ekran, k ap pase sou ekran. Se li menm k ap pase sou ekran. Vwala. Vwala, vwala, e vwala. Ok? Mèsi a nou tout ki t ap gade ti videyo sa. Enjoy li e al aplike l. Se yon ti bagay ki trè senp, trè fasil. N ap rankontre yon lòt lè pou yon lòt videyo. Byen senp, byen fasil, byen rapid. Mèsi bokou, mèsi bokou. Tchaw, tchaw. A la pwochèn. Abòne, share, like e kòmante. Mèsi bokou. Tchaw, tchaw.